Bonswa mes amours, jan nou ka wè nan tit videyo a, kisa m pote pou nou jodi a, se yon papita. So mwen gen 3 grenn bannann, youn mi, 2 lòt yo vè, nou ka wè sa. So sa m ap fè la, m ap jis kale yo. Epi prepare yon ti dlo sèl pou m ka filange yo mete ladan. Papita se yon bagay byen senp li ye. M pa kwè gen yon manje ki pi senp pase jis fè ti papita sa. So, rete branche, n ap gade pou nou wè, ok? E tou, pa bliye, pataje videyo a, fè kòmantè, epi like videyo a, renmen videyo a, renmen videyo a, paske sa ede m anpil. E m di mèsi a nou tout ki abòne a chanèl la, e gras a nou menm ki fè m ka gen 100 konbyen abòne la pou le moman. Mwen byen kontan sa, e mèsi anpil, nou p ap regrèt li, e m ap fè tout sa m kapab chak madi pou m lage videyo a pou nou. Menm ke m bon, menm ke m pa t bon, m ap fè sa m kapab pou m lage l pou nou. Gen yon rezon ki fè nou abòne a chanèl la. E mwen menm, mwen pa ka pran sa pou san enterè, m pa ka pran sa pou m ap jis abize tan nou avèk efò nou. Mèsi anpil dèske nou pataje videyo a, nou renmen videyo a, epi nou abòne a chanèl la. Se gras a nou menm ki fè m toujou ap poste toujou. Mèsi anpil, san rete pale anpil, an nou kontinye videyo a. Tout bannann yo fin kale la, prèske. So, sa m pral fè, m pral jis mete yon ti sèl nan dlo a, epi a yon ti vinèg. M renmen mete vinèg, but li pa nesesè pou met vinèg ladan. So, e konsa l ap ye, nou ka wè, bèl ti bannann byen frèch. Sa k fè m pran mi an, pitit mwen an renmen mi an, e m renmen mi an tou. So, e sa k fè m mete youn ki mi. But si w pa vle, w gen dwa pa fri l konsa. So, rete branche, ann ale. Tout bagay fini la. Wè, men ni, byen fen, konsa n ap koupe yo. Kounye a nou prepare dlo sèl la. Men ni, ti sèl. Epi nou brase. Li byen fasil pou nou ka wè sa m ap fè a. So, m jis mete ti sèl la. Ou ka mete valè dlo w vle. Pa gen mezire nan sa. Ou ka mete valè dlo w vle pou mete yon ti vinèg ki nan gou pa w. Epi w brase l, goute sèl la. Si l merite ankò, ou remete. Epi, apre sa, ou rache tout bagay yo. So, pandan bannann nan, m ap fin rache bannann nan la, m pral mete l nan sèl, epi m pral moutre nou kisa m pral fè pou m manje avèk ti papita. Ok, guys, rete branche. Sa se yon ti side dish m pral fè pou m mete avèk papita pou manje avè l. M pa moutre nou tout bagay non, sèl sa yon ti shrimp li ye. M mete yon ti epis, yon ti paprika, yon ti pwavon, epi yon ti poud magi, e lòt ti poud epis te m genyen. Sa se yon ti pèsi mwen rache ladan. Wi, m manke mete, bliye ji sitwon an. Epi m mete yon ti gout ji sitwon sou li. Epi m pral just marine l pou m ka fri l. E pa fri non, pou m ka just fè yon ti bagay avè l pou m mete avèk papita. E sa e yon bon jan tou si nou bezwen shrimp nou gen bon gou. Anvan nou kòmanse fè sa nou ap fè avè l, nou ka marine l konsa, l ap ba l yon bon gou. Ok, mes amours, mwen fin marine ti shrimp lan, kounye a m pral rache yon ti piman pou m prepare l. Epi, timoun, mwen pa moutre nou anpil detay nan pati sa, paske videyo a plis baze sou papita. So, ok, m pral just fè ti side dish la. M te jis bezwen moutre nou kijan m fè sa m ap fè a pou m ka mete bò kot papita. But vrèman videyo a se pou papita li ye. Pase bannann, gen anpil bagay ou ka fè ak bannann. Ou ka fè labouyi ak bannann, ou ka fè. papita a bannann, ou ka manje l a ze, ou ka manje l avèk sòs. Bannann, m mèt di, bon menm bannann yo fè foufou, yon bagay ki rele foufou, li kòmsi yon tonmtonm, moun ki manje tonmtonm, ou fè avè l. So ann ale. Ok, kounye a mes amours, nou ka wè m mete lwil la cho. N ap bezwen pou lwil la byen cho, men apre nou fin mete ba yo, nou dwe fè yon ti bese lwil la pou l pa pra pra bannann nan ban nou byen vit. So, ou wè jan pa m nan ye a, li pa ni twò cho, ni l pa pra pra bannann nan ban nou. E epi m ap just mete ladan au fur et à mesure, jan w renmen l lan, koulè w renmen l lan, se sa k pral fèt la. Epi, e sa k rele papita, wi. Ou just fè l. Gen moun ki manje l konsa, gen moun ki manje l avèk lòt bagay, but mwen menm e ti shrimp lan m te fè bò kote pa m nan pou m manje avè l. So, nou tout ka fè l jan nou vle. Gen moun ki fè chick thai, yo manje l avè l. Sa se yon lòt example nou ka fè l. So, e pati sa k pral fèt, m pral just fast forward li pou nou, m ap mete yon ti mizik pou ka bay videyo a yon bon ti ankourajman. So mes amours, papita a fini la. Si nou prepare pou rezilta a e nou rive nan pati sa, pa bliye make papita nan kòmantè a. Epi vwala, men rezilta. Enjoy! Pa bliye subscribe, pa bliye pataje videyo a, renmen videyo a. Klike ti abòne a pou mwen silvouplè, l ap fè m du bien. Se te Woodline Cuisine ki te avè w jodi a. Have a good day.